La, ou wè? Ou wè? Èske ou wè koze a twa bèk ansanm avèk tout Djouley la? Djouley o Djouley la? Yon pakèt de ti kòchon nèg sa yo ye, mesye. Ko Djouley, twa bèk. Djouley ak twa bèk, wi, oh. Wi, wi. Kilè ye la? Pou nou sanble pil bagay sa yo. Nou pa gen fab la. Chak jou m ap lave veso la. Chak jou m ap lave veso. Mwen, chak jou m ap lave veso la. Yè mwen te lave yo, yè mwen te lave, mwen te pran dlo. Jodi a se ou k ap lave veso yè. Sa ki lave yo? Oh, oh, oh. Sa ki lave yo? Jodi a nou ap lave yo. Hey, nou pa wè m la? Ki pale anpil ki gen la pou nou lave yon veso la? Non, misye pa, misye. Kilè ou te lave veso? Yè m te lave yo, m te nan dlo. Bese pou lave veso. Jodi a m ap kanpe, m gade w kòman m ap lave veso jodi a. Lè m ap lave veso. Degaje w, Lè m ap lave veso, se ta pa jan bè. Kounye a si te ede m, m ta pèdi w tou. Byen lave yo, byen lave yo, mwen bougonnen. Mwen li mèt a. Ey, ey, ey. Mèt a, mèt a. Fò w tounen andeyò ankò, wi. Mèt Dezo. Kòman kò a ye? Ah, nou la, ou konnen. Ki mè pou pa mache ak paran yo? Non, ou konnen m gentan legalize nan relasyon an. Ah, ben. A di m pa blije konsi chak lè m ap mache, m ap. Ah, ben, dakò, ben. Ou vin fè yon poze pou zò la? Ou konnen, m vin pran ti van la. E lakay fanmi a madanm mwen, ou konnen. Ben, alèz kò nou. Ay. W ap lave veso ti jèn. Mwen pa la ke misye ap tire djòl la, oh. Ou dwe pa konn ak ki moun, ou dwe pa konn ak kiyès k ap pale ak ou la, kiyès ki vin prezante devan w la. Ou wè m sèlman w ap rich nan vi w. M se yon mèt afè, se mèt a kay m ye, wi. Ou konprann? Se premye moun ki fè moun ou marye, wi. Merde, man, sa chyen. Sa se yon ti frekan misye te ye mesye. Avè m dedouble sou ou la. M ap lave veso la. M gentan konnen gon bagay kanmenm la. Ooh. Ti jèn nan tankou se yon bèbè. M fout demaske w sou mwen deyò. Visye. Mwen tèt ay fè tankou se yon vye triyang. Mesye marye sa w te gentan vin fè la. Oh. Tonton. Kòman w ye pitan? Mezanmi tonton. M pa pli mal. Madanm a pa soti ou pa di m sa. Hein? Sa se derèspektan. Se ki kote l vini tou? Non, li pa kap soti, li pa kap soti la. E randevou, de kak tonton. E randevou, de kak tonton. Randevou de what? Madanm a ap derespekte m nan relasyon an. Kòman, bon, li fin jwenn ou. Madanm a ale. Ale, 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 madanm a. Kot tonton m vini, wi. Wi, vin kote tonton, men li pa ka ap soti, li pa di m sa. Pou sa, m ap gen yon pinisyon pou sa. Madanm a ale. Madanm a, tann mwen lakay la, m ap vini. Hein? Sa se derespektan sa, hein? Non, monchè. Fò m mete konsi w ap fè. Wi. Bagay gason la. M ap konsi bagay gason. Madanm. Eh, pa gen pwoblèm non. W ap jere bèy yo. Mwen, ti patnè sa ap lave yon ti veso la, m ap pale ak li. Li konprann li moute sou mwen. Pou sa misye ye menm. Vizaj li tankou se yon triyang ekilateral. Oh, oh, kanpe la, kanpe la. Vin ranse la, vin bèy. Madanm, mwen bal nan sa, papa. Oh, gade yon nèg. Oh, misye pa konn, misye genlè pa konnen m nan relasyon. M pran bòl nan, m pran bòl nan men misye pou m di w met yon manje pou mwen. Non, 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 non. Oh, misye. Isaac, e pa manje n ap fè la non. Veso l ap lave wi, poko gen anyen ki fèt la non. Tonnè! Se pa manje n ap fè tonnè. Kèt manman w. Quelle humiliation! Quelle humiliation!